Apre ambasade, les Etats-Unis nan peyi d'Haïti te fin deklare, li pale ansam avek le gang tan zan tan pou kesyon sekirite espasyowa. Se tou paloni ki soti nan silans li. Gang vivansam wap gade la, se pa nepot gang. Yo ge de strategi redoutable pou kontre kare fos kenya nan peyi d'Haïti. an bon kreyol pep Haitien ke n'ya pa fe la jè devan vivan som. Nou pral bon detay. Men ki tem di woutou, e fomasyon de bonn sours, yon lot ekip mesenè sou teritwa Haitien. Freze se bienemè, kesyon ka pose, ki es ki angaje? Kombye kob? Ki misyon yon vin jere? Ki es yo pral elimine pou kombye tan yo la? Zafeti neg papiti, me se piye kanson yo ki piti. Si sakte pase an janvye 2019 la patre isi, sakte pase 7 juye 2021 patre isi, eske kounya la nan fel ane 2024 yo pral reisi? Nou ge pou nou bon detay. Tik, tak! Léa a avancé. Leslie Voltige rendez-vous pour rentrer en République Dominicaine pour l'hôpital. Pas oublier frères et sœurs bien-aimés, ils ont cancer qu'à le problème. Est-ce que les sorti de Colombie l'a tout traversé en République Dominicaine après pour rentrer dans le pays d'Haïti? Pour que l'a dit, c'est les grands ribandis fait, qui la nous chargez, coulez, bas, râlez chez chita ou sous plateforme par TAC 509, Foucault Zami FO bon et Foucault pas la caille ou c'est un plaisir, nous pral route tout tripotaï saillot, dans bon timamit, sans retirer et sans mité Bonjour, bonsoir tout le monde qui j'enouille. Encore une autre fois, dit ou merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Merci pour fidélité ou patience patience patience. Merci parce qu'on like. Mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a sa fe nou plezi apil. Anka yon lot fwa sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zami ou foko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye, bunda papa m fe ven ven. Mersi a chak fanatik ki te komante, repons lan se. On da palmis. pas pour nouveau compte nous gagner. La bouillie monte, mon. La bouillie monte, mon. Pas hésité à quitter et les bonnes la même dans l'espace commentaire là. Ça fait nous plaisir. Anpil, anpil. Gro nouvel, mounan myo, byevini. Se sou tak seksan neuf ou konekte, ne pot kote ou ye, depi ou se haisyen, ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Le wap moutre makak tire wosh, ou met atan nou, gombo mate, si l baka se tetou. la pou kase tet pitito. Gou bon maten ou pa pou kakontrolel. Ou biye, si wap moutre l dire wosh, se pou ka kase tet lot moun, ou mètre tet ton la pou kase tet ton bon maten to. Ou kap moutre l dire wosh pou le bon blazir. Konsa tou, ou kap antrene l, pou la l kase tet lot, paske wan vibresan. Ou mètre tet ton, la pou rive sou, kanmen. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, kon se pa pou ou, men map di ou rale chez ou, nou pral kase met nan bol ou, bagay la trop pou Nasyons Uni. Gang viva som sa, ki gen an peyi da iti, e, e, sa pi red pase gen kap fet an de peyi, nan lot kontina yo pep a ise. Ki tem di ou? Nasyons Uni menm ale pi lwen, pou l fe konen, gang yo adapte yo, Fas ansama vek fos Miltinasyonal Yo pa batba de vol Yo pa kouri pou li On kontre Se tan san tan ontade chef yo A pra le bak La polis te de vol tap mene operasyon Lel voye jel Lap gade si kenyate de ap fe kouveti Se gade yo gade kenyate Geta biyen loun e pra li Plizye zon yo anose nou Yo repre kontrol yo O-o, 3 et tan pa pase, ou tan de gang yo toune, yo kontrole espas la pi red. Sa, sa vle di. Nasyon zini, et tonne pou sa ka pase aktuelman la nan peyi d'Haïti. Gang vive ansam, yo eksplike pep Haïtien, yo adapte yo, yo ge taktik pou fe faskare ansam avek intervensyon fos miltinasyonal la. Dok, yo genye dron, yo genye asenal zam, yo itilize boukliye hume, pou yo kapab proteje tet yo e rempli dive zon anpeche chef yo aterisou yo. Gan yo miltipliye strategi yo pou yo kontrekare fos miltinasyonal la Qui viennent soutenir la police là, qui gonfient pas fin droit droite depuis qu'elle le peuple haïtien. Eh bien, rapport ça et au publié hier lundi. Mes chers compatriotes, c'est en bas l'obédience Nations Unies et les États-Unis d'Amérique, mission multinationale d'appui sécurité qui dirigée par Kenya, commençait Deploye progresiveman nan peyi d'Haïti. Juska prezan, genye selman 400 polisye ki nan peyi ya epabliye gen divers lot peyi. Nan karaib la ki toupre Haïti, sa gvoye 1 solda, sa gvoye 6 solda, sa gvoye 3 solda. Se ramase na pramase, byan bay pa genzo. <laughs> Tout sa! se pou kapab renfose kapasite la polis nasyonal e deploye nan tout kwen nan peyi ya pou kontre kare gangyo ka bay problem. Gangyo ki empeshe stabilite nan peyi da iti. Gangyo ki pasispan touye, ki pasispan kidnapè. E pabliye, yon estabilite politik la tou ka pesiste kriz humanitè la profondeman. Selon rapport annuel, expert mandaté Conseil de sécurité Nations Unies, Haïti a traversé une crise sans précédent. Violence qui y ensemble avec Gangio, entre janvier à juin 2024, plus de 3 600 homicides, 1100 enlèvements enregistrés. Ekspert yo estime ke 85% nan zon metropoliten Port-au-Prince aktuelman yo anba efluyans gang yo pe pa isyen. Tout route nasyonal se yo menm ki kontrole. Pou defon teritoryo, gang yo yo itilize taktik geriya sofestike. E panen pot si bagay ki ga te anan peyi da iti, non? E so bien freze se bien eme, Yo fouye wout, yo koupe yon paket espas, yo kostoui wi barikad, yo itilize douan pou siveye mouvman fos lodyo, yo ge gros stokaj zam, yo ge anpil bal tou, yo ap montre nan divers videyo pou intimide les otorite. Ebyen freze se, ebyen nebe pil wene rapos sa? Eksper Nasyon Zini yo eksplike, divers nan bas gang sa yo, yo regoupe yo, yo ge divers bobon gaz, ansam avek koktel monotov. Lotan de cha ap pase ko, bim, yo la ge dife. Cha ap vini, te deja ge trounan wout, cha tobe nan troun. E denye man ou tap suiv, te ge plizye chak te kampe, Ki tal mene operasyon nan baz vide lom, wishate anpan, yo leve kapowa, yo gade an bal, yo kouche, yo mete kle a ekou, yo krip krip krip, yo vine ave tout nan vis, yo devise, yo vire, yo vire, ala fe yo pa kastat li, yo pat vine ansam avek lot materyel pou alel, li boule nan baz vide lom. E mwen bon, mwen vide yo map gade se ponsel chak boule. Goncha yo pa jenm ba eksplikasyon, sak pase pou li. E pi apre sa, la polis nasyonal, kap bay popilasyon waman ti, roma son paket zanm ki te fe gèl indépandans, metè son tab, wap gade. Ziye, yon el la zakap vide man ti sou nou, yon mene operasyon, yon touye ven bandi pa gon swa soktombe. Kote vite lom te, yon gen chans detache chen nanak ou vite lom, e pi yon la ge vite lom. <laughs> oh! Se chaf la di nou se nan espas kote vite lom ye, yo arive rekupere chen sa, ave di nou pran chen nan nou kite vite lom. Nes pa, mesi? Li klep ou kopren? Bakon se tchek moun fle yo tap fa vek vite lom? Yo detache chen nan, yo pran, epi yo lage vite lom, vite lom alfe ou kli. Ve man diton be, map gade etas zamyo sezi ya, pep aisyen franchman. Mm, Mpalen, mdi ki kote bagay sa prale, Ki lè peyi d'Haïti ap pralon sou vreman nan kesyon ensekiritè sa? Anout, ebyen mè chèr kompatriyot, e yon fè komprèn ke se gang yon ka pertubè transisyon politik la, ke yon antame depi divers mwa. Depi apre demisyon, premier-ministre Ariel Henri Mè, la, se palè gang ka pertubè transisyon, se volte la valas, gariko ni PHTK e les ot, kap batay, sav le gen kontrol pouvwa, sav le gen kontrol pouvwa, dok te gen di ves minister, di se yo menm ki pou met moun la demou. E pa gang. Si yo pa met sekirite, se pa gang mou dae. Ou badaka, dim pou gang nan kwa zebral pou vin met sekirite sou li ki kote ki bo sa kon vet. Mousou ah, blof, Nasyans Uni, pa fe nou sa. Ki gang? E gang ki empeshe tranzisyon reisi? Ah, pa bay mat si. Si te gon tranzisyon, Si on t'a monté le conseil présidentiel, c'était pour qui ça? C'est pour mener une OK? Pas à Multiplier stratégie, bataille contre Mais Maintenant, on dit que c'est ci, si, gagnant c'est là, gagnant c'est là. Quelle mission gang na -no t elle même Jusqu'à présent, elle n'a pas choix, Gagnant n'a pas échoué. Ma plaire, on s'en va oui. Il faut être honnête. Parce que si situation espace la situation est compliquée, quand qui quitte dans espace-là, nous juger qu'il n'est pas capable, faut que nous le Nou tou yon prezident, rappele nou, kounya nou gen nef prezident. Nou pa manke prezident, tout moun de bezon prezident. Nou satisfe. Premier ministre sou premier ministre, pa ge problem. Me kounya la, tout moun sa ote monte. Se akimisyon, se mete sekirite nan peyi da iti pou fey eleksyon. Se pa dvre, a ah, oui, se te sape pa ise. Me kounya la, e zafet ti ple en leg gang, ti ple en leg gang, sa pa bamel. Pase, L'agent intelligence de kese, yon separe li yon manjil. O liye detet de ekzekitif yo, met ansam pou mene operasyon, pou renfose kapasite la polis la me, ou ay yo polis sou batay pou kontrole pou vwa. La separe gang. Jiska prezant gang nan li men mi nan misyon pal. Ay misyon li dou, la kaze la brize. Li dil, el fel. Men koun ya la. Chef yo ki te samante yo ap bay sekurite ya, ou e la sekurite. Pase yo di yo sebo moun, fok yo prouve yo sebo moun. Mbak atande l'Etat ka kontinye plenye pou le gang. Si l'Etat kontinye ap plenye pou le gang, li kle pou kompran ke l'Etat se gang pe pa isye. Pase map kle ansa ma vò, lò non peyi. E pi moun ki pou bo sekurite ya, pa ka bo sekurite ya. Ou mèd konè, e sekirite ya ki pa sispan fè la pli e le botan, se ke mèd li se nan sistem sekirite ya la kache. Ou pa ka fè tou de a la fwa. Se so kris, se so jab, se so la jounè, se so nan nuit. Ou pa ka fè tou de. Si wap batay pou fè tou de, wap fini led, wap fini mal. E biye mèdam matmwansèl, se mèsyè pou nou avansè. Fòk mwen di ou wè? gang yo pasispan rempli zon yo, gang yo pasispan agrandi teritwayo. Depi nan debi aneya, yo renouvle taktik yo, e kounya la, frase sebyen eme, yo itilize populasyon an, kom boukliye yume, yo empeshe sivil yo, kite katsye yo, pou ke le operasyon pral fèt, la polis pa ka tire nepot koman, pa se goun pa ket sivil nan espas la. E rappele ou freze se, pandan Ariel Henri Tela, fran sel bete chef polis, ganyote met voise de od yo pral krasi e prison. Yo krasi e prison, yo ramase kretien vivan. Jiska mou mou ma pale ansam avek ou la, genye anvi wou, kat mil prizonye ki nan la koupote ou pres. A kwa de bouke? Ok? Sambliye, Les so gens qui ont sauté, -si, les rentré, et les gens qui étaient déjà dans espace-là, qui disent bon, là, on le choix n'a de vivre ensemble avec les gens. Ça, fait le fait. Bon, n'accepter Son jour, nous fêtons. Son jour pour que nous t'e mourions. Vous savez bien Crise humanitaire. Ensemble avec recrutement forcé, pas passuspan augmenté. 26 octobre 2024, rezidant nan Port-au-Prince, spesyalman nan zon del Mavène 4, solino, gang yo, miltipliye zak terè yo, sotan de ya, apil ap kretien vivan, pral oblije deplase kite espasa. Gang vivan sam, tak moun ap kouri kite kayo, se tout o tan, yo ap intensifiye e foyo, yo pasispan rekrite moun, e, Ti moun yo plus rekwite, se ti moun piti. Ti moun kapap di ki nan laj 10 pou 20, 17 lani. Pase la, moun sa yo depou geto finan trebay la nan sevel yo, pap pap yo adapte, pase e, sevel yo an ti jan feb, sosi ba la gachet. E yo anvi pou veche flak e yo kabatay, e mi depi yo kwazo se kout bali. E mi freze se biene me, se 4% nan mamb gangyo, selon UNICEF, ebyè freze sebyen eme, seti moun yo ye. E, mè chè a kompatriot, objektif gangyo, se rive genye, sek san mamb. Bon, yonè di nou kat san mab ouzo, yonè pou tko jan mèm san mab ouzo. Yonè kou nyan la gangyo, yo vle, gen sek san mamb. Alo, chak meti baz. Ebyè freze sebyen eme, Gan yo pasi span, augmente kapasite yo, e non selman sa tou, yo kontinye apren teritwa, san helikopte, san chan. Ma praple yo, se tan zan tan la polis anonselman kon bagay. Lel gen chan, li bagen bal. Lel gen bal, li bagen chan. Koun ya se helikopte la polis bezwen, ansanman vek le chef, pou mette la sekurite dan le peyi. Malgre, e eh bien, yo mette ambago zam sou peyi da iti, les Etats-Unis, Conseil Sécurité Nations Unies, et même le Canada, l'Angleterre, sanctionner diverses gros autorités nan pays d'Haïti, nan kèsyon renforcer gang, financer gang, trafik drogue, sityasyon avine pi komplike toujou. Ebyen fraze se bien eme, si nan jou passe yo te gen JPEP, te gen GENEF, kon ya la yo fè yon sel ki rele vive ansam. Vive ansam, yop vive ansam, Yo ap moun ansem, yo ap tire kout bal ansem, yo ap kidnape ansem, yo ap mette pospeyaj ansem, tout sa yo ap fe freze sebyen eme, yo ap fe yo ansem. Mè koun ya la, kesyon ka pose, kilè le l'Etat li mèm, l'ap deside, fe tout sa l'ap fe ansem ak populasyon, oubyè detet ekzekitif yo, ap mette ansem pou rezoud problem sa. Chak onbo ap batay pou pouvoa, etan diske gang yo mèm, yo mette ansem, yo ap rekipere. Teritwa bagay la komplike, Nasyons Uni plenye bagay la tepase la. Kwa se se biene me chay sot sou tek li tombe sou zepol, ki tem kontinye eksplike ou sa kap fe aktualite, informasyon de bon sou sa. Se pa nepot sou sa nou, sou sa ki bay bon de lo. Lo trete, pa de lo san. Nan mou mama pale ansam avek ou la, gon lot kategori mesine nan beyi da iti. Mba kon pou ki misyon. Et tou m pa konen si misyon sa, la ap arive re yisi. Men ki te m ekspliko yon bagay. Medan matmwansel se mesye, eske ou raple ou? 16 fevriye 2019, ki te m montre ou yon ti foto. Konsa ou va souleve l'espri ou? Ou raple ou ti mouman sa? Kade la? 16 fevriye 2019, yon jet privé te debake nan peyi d'Haïti. Te gen anviron 7 moun lada. Ebyen, an da jet privé sa, te gen yon stok zam, majori te lada yo te semi-automatik. Ebyen, frezi se bien eme, nek sa yo te debake nan peyi d'Haïti, se te pou yon misyon spesyal. te gen divest nasyonalite la da yo pami yo Amerike. E miye, meche akopatriyot, la plipan an mesenesa yo yo te deja touche 10.000 dolar al avans. E yo te promet yo imediatman yo fin akomple misyon yo ap bayo 20.000 dolar. Me kounya la wap pose te tou kesyon, se te ki misyon yo te genye? On a avancé devant pour nous permettre de comprendre la cause. Beaucoup de cadeaux qui missionnent. Oh, c'est moi-même qui t'ai rencontré pour séparer de Non, on attend Eh bien, la privé ça s'est débarquée par les T'es Il y a trois politiciens qui sont venus rencontrer M. Sayo dans l'aéroport où s'est l'ouverture. Et c'est à cinq heures de débarquer. se sont ça, Dans ce moment-là, les gens ont demandé à d'autres Dok gen kounwa pou yo pase ansanak yo, pou yo pa cheke. Ou se Haiti, you understand. Franseseur bienemè, set negza yo, polisyon Haitien ki tap kondwi fe yuit, yo tap pral joen arestasyon yo, 19 fevriye, nan zon BRH. Le yo arete negza yo, al epok, sete Erwons Vilar, Paul, kite, komise gouverneman pa ou pres. Ebyen, mes chè an kompatriyot, li te deklare, neg sa yon pral chiche solou la lwa nan konstitisyon peyi da iti ya. Mande, e won spol vila, eske jiji mante fet? Mande, pepa isyen nan epok la, ki sak te soti nan dosye sa? Mou kolap difisil pou nou ripon. Koman dosi sa te fi? Mè chè an kompatriot pou nou avanse pou nou pèmè tou kompran. E bie, yo tap pral liberè tout set mèsenè etranjè yo. Yo tap pral kebe grenayisyèn. E liberasyon sa te fèt 20 fevriye 2019. Troa jou apre. Neg yo, 100 minot, debra balanse, se tak ou se touris yo sot fe nan peyi ya, yo pase nan aeroport ou se l'ouverture, lo zami yo, yo retoune la kayo 150. Sa Chache telefon, la pres bagay la chou, chak moun ap ba on versyon, rele la primat sou pou mande, sak ap pase konsa. A pa nè gyo libere, se kwa l'histoire? Oh oh, frezi sya bien eme, chef kabine, premier minis a l'epok, rappele ou se te Henri Seyen, se te Pascal Adrien, ki te chef kabine Seyen, it apre al pale la pres, oh oh, li fer kompran, se la prezidans kap Marie Komplo. Adjei! pou touye wè mè minis seyan. Jò vnen lò kap e palman, ma rekomplo pou l'touye seyan. Epi pou krasè palman, se te sak te pali. Mè chè ou kompatriot, jiska mò mò mè pali ansam avèk ou la, pa chanm gen libya ki fèt. E nan mikrojounalis, mi ngwèr markes, sienen. Anri seyan, nan epok sa, Deklare ke mè sè nè ou pat vini pou KCBRH. Paske te gon kèsyon KCBRH ki tap pale nan mouman. E BRH fè konè, li parè konèt mè sè sa yo ni anpèt ni anpèt si. Pou moun ki tap di, mè sè ou te vini pou kèsyon sekurize BRH. Ou kontre, mè sè nè ou te vini. pou te monte sou tèt B.R.H. pou domine seyan kote l chitana birol nan la primati ou pe pa yisi, epi pou pa ou pou kil li la gaten. Epi tou, pou te domine palman. Nan fe truit sa, al epok, alo, truit sa ki te fet, 19 fevriye 2019, Pascal Adrien, epi en tap ral di, Jouet pou la jistis. Ki la jistis? I don't know. Mèdam matmoazèl, se mèsyè, espèrans che bon zè? Oh oh, fol bay versyon pal nan dosye ya. Se krim kap fèd, se mèsenèk antre, se touye moun, se san kap pou lè, ou pa kap a joun pi a espèrans an tanke juche deli, la pla kanmèm. I te metra pa de, ol te bay versyon nan dosye sa. Espèrans fè konè, Se ekzekitif la, ka bay presyon. Ekzekitif la bay presyon, pasi pa la, la met presyon sou la jistis, la met presyon sou la polis, pou libere moun sayon ki te vin kase B.R.H. Pa wol ka bay. E da matmoazelze mesye, opozisyon di l, li mem, se chovnel Moïse, kal angaje mè sè nè sa yo pou vin tire sou pepla kap manifeste. La nou sou konbye deklarasyon. Nou sou ne pot sekwi si mba trompèm. Mè sè nè yo libere, yo al la kayo. Kabine peyèm, dil pa ou kouran de liberasyon. Ou kontrèr, Jean-Henri Seyen ap tan yon dokumen nan men minis jistis al epok la, Jean ou di pou bal rapos ou sak pase ya. Jout Charles Faustin epok sa ki te konseye jovenel Moïse, di nan la pres, la prezidans pa okouran de depas set mesenay. Jiska mouman ma pal ansan avèk ou la, ni la prezidans, ni la primati, pa chanm. eksplike ni la jististou pa d'cham fe li mye sou dosye si la. Poun kone ki misyon neg sa ou te genye, ki es yo te vin fizye, eske yo te vin tire sou manifestan, eske yo te vin tire sou premier minis, eske yo te vin kase bank, eske yo te vin touye prezident. Me apati de sa ki pase, 7 juye 2021 apè pa isye, ou se granti moun, Fwa kou kompran ki misyon mè sè nè sa ou te gèy. E mè yon frasè sè se byenè mè, si mè sè nè yo debakè 16 fevriye 2021 nan peyi d'Haïti, mè ap rap lè yo. Te go kesyon mè sa klasaline ki ta pale nan peyi ya ki te fèt 13 novembe 2018, ok? Mè da yo pral mè te de jovnel Moïse, esk ou rap lè ou mè da sa? ki te mfo gade fotowa, se ekstrememan epotan, pe pa isye, se achiv kap pali, ba vre? Me achiv la, wi mi men fotowa. La. Ou kap pa bo, we manda sa ansan aven, se juj, ou oje, nou el si yus, ki, ki te mette manda damne deye, prezident jovnel Moise. Manda sa date, 18 fevriye 2019. Okè? Okay? set mesenep lisayisyen k tap kondi fè ywit la. Fransese so bien eme, yo debake 16 fevriye 2019, okay? yo debake 16 fevriye 2019, fe o kabinet destuksyon di tribunal de premier instance de pa opres le 18 fevrier 2019, dejou mesenè ou sou teritoi, s'entendè 18 fevrier ou o Genouel Sius fe mandat kon Jovenel Moïse. O bran biye jou et la. E, manda sa fèt nan peryode seyan Premier Minis. Raple ou ki jwè tseyan jwè. La pren la jan nan l'Etat. Bay neg opozisyon pou fè manifestation pou jete Jovenel Moïse. Seyan. Raple ou. La jan ap soti nan kès l'Etat pou finanse manifestation kòt Jovenel Moïse. Seyan. Yo saksyonè nan gang pe pa isye. Raple ou. Seyen, premier minis, out 2018, yon revoke Seyen, 21 mars 2019. Ok? Soy yo mwa apre, mesenè sa yo te fin debake, epi primati di ou li pa ou kouran, la prezid dos di ou pa ou kouran, la jistis pa fe li mwen. Li kle pou kompran ki sa ki tap maniganse ambarajir. E se men mandasa ki soti pandan se yon premier minis 7 juye 2020 e, ki pral asasine Jovenel Moïse an tansham laka ili pe pa isyen. Soti fe 2020 pou tombe 2020 e, plis pase ve mersenet debaken an peyi da iti ak mandasa nan men yon. Il y a les de Jovenel Moïse, accompagné de la police nationale, diverses unités spécialisées qui ont sécurisé le président Jovenel Moïse. Il a assassiné. Et rappelez-vous, on l'époque, époque ça, vibe là. C'était Jovenel qui pas bon. Il a Jovenel 12 balles, il 16 février 2019, mission en pâte accomplie bien. Misyon an te echwe. 7 juye 2021. Misyon an poko chanm akompli. Non, jovenel mo yi zansasine. Men pa panse misyon an biye fet, misyon an komple. Non, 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 retire sa nan lide ou. Ok? Pase ke, nan epok sa rappele ou, se sin pa voye jovenel alen ap mouri. Se jovenel ki te problem nan. Se jovenel ki te sistem nan. Immédiatement, Jovenel Moïse allez rappeler aux déclarations notre cher chimpanzé, André Michel, pays après elle recommençait fonctionner normalement. Immédiatement, Jovenel Moïse Pala kidnappe une fini net. parole Stephen Benoît. Immédiatement, Jovenel Moïse Pala, abgène sécurité sous toute forme, parole yuri la tortue. Campé des barricades. Sete la veni, parol oposisyon, vide lwil sou tetman pou manje kretsyen vivan, parol, bo plan. Denye 18 Novob, Jovenel Moïse apwe, ebi pou peyya, bon pou peyya, dou sou peyya, mwa, pou tout haisyen, parol don kaka. Vola, apre asasina Jovenel Moïse, baga la vin kat fwa pi komplike. Kounya la, le dirijan, le mesene, Ki sou teritwa, se pou ki misyon. Ki es yo ap vidate la? Hmm? Nou abityo ale chèche yo. Pe pa isi abityo ave yo tou. Ya? Me smere yo toujou gen menm kou vet si go ka e la? <laughs> nou se grant si mouni. Pase mada sa, ka l'assasine jovenel, ite pase nan gwo kaela. Responsab gwo kaela al epok, te di, leon chal, don't worry, a yon ketou. Po jiska sken jovenel asasine, leon chal al nan OEA, de OEA, oke, okay, juj sot si. A donans, li tip ki ou? Vowe leon chal devan tribunal kriminel. Jovenel Moïse ap kouke nan gagan nou tout. Fwa sa, ki es yop pral likil la? Ki es yop pral vidate la? Me gen plen yen, oui. Gen plen yen. Gen plen yen plizye kote. Gen plen yen bon kote klas politik la. Paske, gon kantite, la jan boste kon fè ou pa fèl. Ou pa sese nan travay, non. A pa dele tak ap bay kob, lotan de ge debas gang ki pete batay. Yo ap batay sankanpe, defwa se menm bos kap vanyo bal. Dok, lotan de gang monte vive ansam, se vre yo ap terorize populasyon. Me kantite la jan, bos la te kon fè le degoub gang nan tap batay la, li pa fè kantite kombe sa. E pou ra mou vi ni chef polis, li te semente, ba bekyou, Fal pran tet misye, e mte fe an videyo, mte di Eripe eh, Barbekyou, nou rappele nou dosye si sa. E fransise sa bien eme? M souwete ke le ofin pran gren sa epi gel apen apen ya? M souwete sa. Nan Chris Bullitt mwen mset, m, m souwete sa. <laughs> Me kom etan done, m konen pap gel apen ya vre, paske... Tout gang sa yo. Nou bat ap batay pou nou retiron gren epi pou nou kite lot yo pou nou fey eleksyon ansama kyo. E plan se ki sa se elimine babekyo paske depi babekyo tombe kesyon vivon ansam nan lba eksist anko. Mwen fòm eksplike nou sa klen. Depi babekyo tombe bab liye, babekyo gon kapasite ki plus pase tout lot mesye yo. Babekyo son ansyen policye yu fe 14 ap travay nan la polis li di nou sa. Babè kyou alimè mpè pa isye, kesyon arestasyon, bagè bagè kon sa, elimine la piye. Yo babè se mpral vivan. Pff, mo. Kle. E imediatman yo fin bramisye, ou pral wè si yo pap negosyan sama vek le gang. Se mwenk dousa, bagè mkounen ma peksmikou la la. Mè kounen la mwenkounen, sa pa ou solisyon dirab, sa solisyon plastik. pa bi chanm ge la pe nan peyi avre. Paske pou ge la pe, a, wap mene operasyon wap pran babekyo, men moun kap vansam yo fo branyo. Politisyen ki itilize gang pou yo sayo ye jounen jodya, fo mari yo tout. E tout otan wap fe travay la a mwatiye, tout otan wap pran tretman a mwatiye, ou met konen. Maladi ya ap rabi, e chak le ou koman se tretman ou pa fin pranl, C'est grave en 1994, ils ont commencé le traitement. Ils ont pas la fin pour eux, parce qu'ils ont fait ça et quitté les bourgeois, les politiciens. 2004, ils ont fait même gens En 2024, ils sont ensemble avec même formule. Malgré tout, c'est ça qui est passé 2004-1994. Le politisyen wè malgre tout dezod m fin fè, m ap joun mwa e pou m al nan Nasyons Uni, pou m pe el aja, pou m fè lobby, pou m touye sa ke m fin produya, apre sa pou m regenere tet mwa konan gang. Ebyen, pabli ye goun belde vè negyo te bay le gang nan peryote jovenel Moïse Bagayla pa mèm janko. Fasyon te met negyo nan... plezi, fason yo te bay yo garanti, fe kidnapin, motef, fantom 609, an de la polista, chaje gwo chef, kap foksyon ansama vek gang. Le gang nan fin fe 3-4 kidnapin, yap fe 1 milyon de dola. Ne ge ge kantite la ajan yo koun ya, yo estale pospeyaj yo. Yo pa bezwen, on seri de politisyen pou pote degren zamba yo. Yo gen de kontak direk, yo kontrole lan mè pe pa isyen. Yo kontrole divers pou et fonte si etou. A, a pa denye man, prezident Kolombi aple, lipe di grenade, lipe di bom, lipe di sesi, ron sel peyi ki monte nan tet li Haiti. E o djouk, se ke, gang nan vilaj de Dji yo gen koneksyon ansam avek divers gwo katel nan peyi, Kolombi san bliye Meksik tou. E pa bliye fraze se bien eme. Parizon krasè. Kwa Dimitri ira a touvel? Ki eski Dimitri ira? Nyo pat do li tenan trafik zanm? Li van nizou zanm ou pandan lap sekirize prezident Jovenel Moizoui? Li nan trafik zanm? Tena li tenan ti do anglitoui? E si Jovenel kamou rifreze se bien eme? Ki eski livre Jovenel? Se mater li! Pase tout sekurite Jovenel se mater li kontrol el! Ave di, nou fin touye jovenel, gang nou kreyo, nap touye pou nou menm nou red vivan. Ki kote chanjman sa pral fet? Se kama ka boule ve se si bagay la nan peyi da iti wè. Oui. E mou chele blan li menm kap fè semblan la bay materyel, la bay se si, la bay se la. Pabli, e estabilite peyi da iti. Ga pil bagay yo jwen, ga pil e bagay yo bou ote nan peyi ya frezise. Ou menm tou gen pou toutouni. Sof ke sa mwen a boule kristal la. Debi se moun ki te patisipe nan touye prezident, tout moun ap jwen, nasyonal ou l'internasyonal, y ap pran souflet pa yo. A fe tet red? Ha. Pa bat kor, jos pare bon ma chwe ou pou pran souflet la. Tout otan wap fe tet red, tout otan wap batay pou kase fey kouvri san jovnel Moïse, se tout otan souflet la vin pilou. Pase lev mey anleve, avek tout fey sa ou te mete pou kouvri al pap, Son souflet kap chita ant le wè e le tendè, pap gen wout pabwa, wap sot tombe. E lò sot tombe ya, rado gen pou leve, tout moun ap wè anba ou. Chouvenel Moïse Kasom ou kole nan gagani, kontinye kole pou chiskas ki Haiti libere. Mèdam matmoazèles e mèsyè, se mouman pou n'fè yon kout pye, nan departement lò des. Aram, ankayon lot fwa, debake nan espase la, Mandé libération Boakalé, arabe sorti Porto Près, l'Allemand en l'Allemand délibération Boakalé, bois le Cap travail, pas oublier, Arab Sénég qui remet la terre en pile, arabe Sénég qui vend travail président Jovenel Moïse, dans tous 10 départements pays a à nous garder ensemble. Ara pou a vizite, moun jou ade brot ale. Bonjour, messieurs, dames, komandouye, komandouye. Loulan, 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 loulan. Ate pou jaden sa abou akale pa pou zon

Sam yon te pou Mwakale? Non! non. Eske se moun Mwakale mo te kidnape? Non! Ki es Mwakale te touye? Non! Paske la fe jade? Paske la fe jade! Boulye tiye gran gounan vantri? Vantri! Vantri! Mounan vantri fwe laksel yo? Oui! Se pou sa? Yo, arrête. Arrête. yo, arrête. yo, arrête. yo, yo, yo a etel! Yo a etel! Yo kidnape! Yo kidnape! Ou ki sa yo kidnape Mwakale? Jou jane! Ou ki sa yo kidnape Mwakale? Jou jane! Ame joun viye! Moun nanon des! Mobilize! Paske se pou soukoutè de saline nan, Bouakale chwazi fè jade pou l'retire grenve andan vot li, andan vot fè l'aksel. Yo chwazi kidnapè Bouakale. Mem jan, la fwa denye, yo te kidnapè Arab. Yo di a Arab kajen liberasyon, ah, no. men e pou l'kampè, pou l'bataï, pou fwè l'Bouakale. Äh, se joun nan jan nga son lè, mwen gade sou rezo sosyo, mem jan mwen mwen kon ap gade det mwen, mwen gade mwen Bouakale son dezem Arab. Boakale son dezyem desaline. Boakale son dezyem chalman peral. Le Boakale pale, papa, li moutreye nou we we e pa. potos. Pa. Papa nasyon genye. Paske desaline bat kreye nou pou nta li minye an la Republik Dominikene. Desaline bat kreye nou pou nan li minye nan Biden. Desaline bat kreye nou pou nan li minye kelke so nan peyi nan mond la. Men riches la kote liye. Riches la se la. Se pou riches nou an, yo kit nan pe Boakale. Jodi a, a la pman dey. Si, wakale pa kalibere, ambè, nan pase al aksyon nan jou kap vinila yo. Oui,

Kemre felicito pou Arab ou Gelobakounen. Mwen mwen psoun nek son emigante sa tout rejatie sosyon ke map suj bou. E si ou tap eni paret la, ou tap sun an tre avay hiyou. Depi prapi tar k�로, presupuser a reti 開 ou te tuye Jovnan Goiz. Sou touk rejatie sosyon kap pay fokou la yi, mwen son jaspon wap mi. Mwen se Revital Mikane, mwen pou a tra vey de tra avay mwen mwen tap fèt la, mwen mwen misle matala. Ministry of State Mwen sebe sapyo, mwen felisite yo Ay, E pou pati ou moun wada met Kemba ou pesha pou bak Non, e basenman pa kape Si te e ou moun ki lè nou sotire Kou nou vin sou kanan lala Si yo te mou ve moun nou tap moui Aïe, Nou tap moui, nou tap touye nou okay. Aïe, E ni mwen sebe sapyo tou Si yo te ou moun ki tafe moun na bous tap mou mou nou, bry, nou tap touye moun kwen Nou tap moui, nou tap moui On sebe man do si po Nisatwen nou ka lomen nou ki Gifilip, pase nou konen Gifilip son grenè important ka batay pou wajen. Ki eski vre libelasyon Mwakale? Ki eski vre libelasyon Mwakale? Ki eski vre libelasyon Mwakale? Mwakale! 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 72 heures de temps pour aller, pas pour pour aller de yon. 72 heures de temps pour <t 'en> pas <pour t 'en> caler dehors. Depuis 72 heures de temps passé, désobéissance civile. Depuis 72 heures de temps passé, désobéissance civile. Merci tout le monde. Merci. Voilà, mes merci chers compatriotes, vous avons des déclarations arabes. Depuis dans le département nord-est, spécialement dans la commune Wanamet. sou prek konstruksyon kanal la kapman de liberasyon Boakale. Se vre ke Boakale nan prizon, men map fè ou konen, jysk ap rezan, travay yo kontinye ap fèt, yo kontinye ap plante nan men. La wap sou freze se bien eme, se plante, yo ap plante, se gren yo ap metan ba tè. Padan yo ap chante, yo ap travay.

nou men nou pal komanse la, nou pal pante kouwa, epi a telman ap platman yo. Eksepteman se konsa moun to a te pran, tout moun yo pal konti bagay konsa de jan yo, se jijon wè nou mette a pou mette platman, epi kando wap fwe moun wap pran la. Eksepteman sa se yon bel dini klasiv, se konsa gran moun nou te konwantre nou, mèm lèk nou tan bi yo, I ka moun a ka planti pou a akontabliye, ou di la pou pe yon galon, pou l ka papmite, yon nou pa pa septe, moun a pa ka planti pou anan poch. A me di, jan ki ouwe la, se kon sa pou apay peple, menm jan ouwe, ouwe li, kon sa pou apay pou anan poch, se tou, le la pleve, pe pou apay diyam, menm sou planti pou anan poch, loun meti pou anan poch, ou se ta pou apay botis bagay mini-mini. Ay, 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 se gwo kozi, wou. <laughs> oui, fokoun la pou wala, se gwo kozi, fokoun koman pou planti la te, fokoun koman pou meti greno pou yi bayan pil. Epi gage nan men zibliye nan gansan, ebyen apre Arab de kite espas kanal la, li ta le devan e komisaria fon libeteya pou talman de liberasyon wak ale pe pa isya. Eh, eh, yes, e senate, kye senate, e bay ou la goti? Wap di myon chef gang, pou re le bebe tou chef gang e pou di ou la goti? E senatè, kè yon fè senatè? Yon moun ki film vandalize, senatè, non, yon moun ki pouwi debatman la tibonik lan, ou dim, senatè, kè senatè ya? Yon wil atoti senatè? Mè si yon wil atoti senatè, e, Babekou son senatè, Izo son senatè, Krista son senatè, sou ka dim Babekou senatè, ata ke jounalist, wap kèsyonem pou dim, e, yon wil atoti senatè. Un moun, se lit pouwi la tibonik lan, bay moun tout la tibonik lan zanm, un, un jounalist kredip, pou pral brake kamera pou mande moun pral pade mde senate yowil akonsi. Yon se kye yowil fwe senate. Se menm yowil sa komplo te ki touye jow ven el mo yizwi. Se menm nek yowil sa yo, jounen jow diya ki pou yi la disponit, ki pou yi preske tout zon metropoliten nan an lwesta. Jow diya la, pou nek sa bay konferans de pres, pou jounalist al brake kamera sou yowil skaske, pou lmete ve jounalist deyo, pou liminye ve jounalist. Ak de kwa men se, pou n pran bandi na bandi kwa moun nou net. Poun pran sa se ta kou yu ila to ti na bandi. E normal pou li koun ya pou li mi liye nou, a takke jounalist. Pase gen e krim ou moun fin foun peyi, ou baka bandi kwa moun debye. Dako. Jodi aswa bandi yu yu, kwa moun debye, fwa bandi babek yu kwa moun debye, fwa bandi kris la, fwa bandi sila pli, fwa bandi mou goy, fwa bandi tout negyo yu le genya sapatou kwa moun debye. Se lit bayo zam, se menm yo menm ki bayi zam yo. Yu yu avek I zonan poti, popi pa la syon pal la. Mem sou tene la teorize lot, moun, men popi la syon pal la. Li bay ou manje 24 el, sou 24 li. Li bay ou manje, bay ou ti bagay salgen, salgen pataje abeto. Men sa yow i fè li, men mse zanm selman bay aminisyon, pou teorize tout moun, tout malere malere, tout pitit sou et la. Lèl pa bay ou seman srak nan la tibonit lik rase. Tout a biti la tibonit la, nou sonjoun seman srak, apre seman srak la. Moun yalvi e bal. E bil met kokorat san ras, asya! Se fè di yori gon lan mou pou rat. Liket mè se. Si... Oh my God. Ba ou avèk zan mè. Mè wap bin zin senate. Senate ki sa. Le, atakè jounalist mè se. Dè dè moun kon ou pa bayo sit sou. A se, le neg la fin. Ganser izon pe. Wapre lèl senate. Depite. Wapre lèl vinis. Djekte general. Se yon koupa bou vinye devan zye pe platou. Ou baka kon neg la kon mè chev. Geng wap zin senate you la konti. Demou baka ti senate, son chevgan. Son chevgan, son dezem Izo, son dezem Krista. Sou el e Krista chevgan, Izo chevgan, si la pli chevgan, ki sa babekou chevgan, ki sa yu ila ton siye. Monsen litla yo zam? Jotè la, Izo gen avi de rechech de el, le yu li baka ton konpo gen avi de rechech de el. Izo gen avi de rechech, ni vitel lom, ni Izo, ni ti la pli, ni babekou gen avi de rechech la, Mem avideye che sa, li te sipoze mette deye yu ila ton si, deye tout asase yo. Pase ki eski ba yon zan, mesye? A man apay ket kouman si? An ou mette avideye che yi deye vite long, deye babekou, deye yon. E pou banete yon deye yu, deye Don Kato, deye André Michel, deye Nel Kassi. Ki eski ba yon deye yon zan, mesye? Jodi ame yo, enan dey chonjwa yo e la. E mem la bala salat pou wala. La ven kwa an en. Ven ma sakre fepla, ven kontine touye nou. La kose son boku bep aisyen. Oh oh. Mwen mlem do yuri la tortugon lan la moun pou rat, se pati lan moun piti si nou. Ekspennasyon zuni yo, soti rapor, yo djou, kokorat san ras gen yon gren ras kirele ansye senate yuri la tortugon. Denyeman, Le Jovenel Moïse, il prend âmes ils il transforme la gang. Gang e gang la démoigne. Et comment gang na relais? koko cocorate Ok? Le Jovenel Moïse est venu ensemble avec question la question de la caravane changement dans la Tibonite. Il ici, peut pas y su, le jo, rat qui la okay? guerre, <laughs> de la Il y a encore. Il y a pour rat. Ra! Kap manje diri moun nan depatman Ok Kite rat Wal tobe nan koko rat san rat Koko rat Rat san rat A la fin yori san rat Bon I pa moun pou yi chanje koule I ta kou kamele I ka pa san bate A yi son moun dedou Sekirite sou tout form. Apre asasina jovnel Moise bagay la vin pi di, yu yon plan sekirite nan men, menm la nan la ti bonit. Li baka pou veke son bagay serye, ou mwen koto soti, kote moun yop soufre ou se moun nan zon nan. Hein? Rale plan sekirite ya bay li, di menkoman, menkoman, menkoman pou nou fe bagay yo. E la map di nou baka fi mette sekirite apre sa pou panso pral mette sekirite ki kote ki bo. Mè masak fèt nan depatman la ti boni. Ti te tweeter pou l te di je kondan. Bon, ba kwen. Y e mèman sa mè avèk pou fan demèd gang nan depatman. Ou komran? Ou mwen, plan sekirite yu wè gen pou le peyi da iti ya, bay responsa polis nan depatman, la aplike li e pi met sekirite nan depatman. Se ou wè bezon ese ou mèm ki pou fèl. Ou wè bezon prezi dan pou sa. Ba yo le bi, di meseye, mè me, mè me, mè mè mè, koman se stratej, an se responsable sekirite brezidentitid, di mè me, bi, bon, <laughs> se e met sekirite a. Bono rat. Mèdam matpwazè, lese meseye, an ap avanse ansèm avèk informasyon yo, nou ge ansèm avèk nou, avokagifilip, met lwiche, kèskis pas? ...le ekritan, televize ou an kon lin, pou deplasman konbyen important ke nou fè, pou ede... San voyo pou voyo pase. Mm. Pou permette, Komunote mm. internasyonal nan we, ouais, Sa blok oksidental, mm. A fe en Haiti, Mem jan ke yo te fel en Somali, mm. Mem jan ke yo te fel o Kongo, Mem jan ke ya eseye fel o Sayel. Menon, Jodiyon, nou touta mm -hmm. konstate, mm -hmm. Jan ke nou zotre nou te dil deja, mm -hmm. Nan konferans prese dan yo, Nou te di ke, Ni nan mila ramo, Ni fos multinasyonal lan pa gen anye ke yo kal vin rezoud an Haiti. Mm. D'ayor nou te dil, pou vin ede Haiti, pou ki sa tout materyel de foraj sa yo ke negyo tan travel. Negyo tan travel plus materyel de foraj, ke materyel pou yo te kombat insekurite. Mm. E mm. dejemman, mm. ki es ki ba mou charyo, se le Kanada e et les Etats-Unis. Ki mm. es ka forme ganyo, se le Kanada e et les Etats-Unis. E da kanyon sos! Ouye nete posib, se Haiti. Genou ka fe konfians, gen de zom a oume, ke ka kontrene nan ambasan Amerike, ka pren formasyon. Ajen, kisa nou wou goutan dene vizan? Non. Mta de yo di yo pale, yo sema ki yo pi yo patire, men bako ne sya baye formasyon. Men men papap, mene nan bagay sa, papap, pitit, kouzen bel, men fam, men fam yo. Pa kem degaje. Dega je ou, le peti pep konne, ki kone, si ki sa la pou fè nan ka. Ambassade Ameriken pou kontinye si men troub nan peyi. Ki ambassade? E nou te ka konstate el, nou te ouen ke bade ki ou te chita. Ansem ave ambassadeur. Am e eh ba vremezom yo diye mantisa, e fotokol la jef la. A, a e fotokol la jef. Ou yi, moun kompren ke responsab ambassade la di. Ou yi, ou pale di tan zan tan, moun baka pren ou fotoshop pou di se la verite. Sa se pa ou jef la. E eh ba vre, e eh ba vre. Ay pa avon, ay pa avre foto a sa, ay yon tet yon koupe pi yon mete, ay pa avre foto a sa. Amerike an, mm -hmm. e se ba on se kre pou person. I di pa ale, me yon pa chita an sa mavel, yon menm yo, yo demanti, mwen depi lemte wel, mwen tap pose tet mwen kesyon, sa yon si manje, mwen san yon pou nou fon aksyon kon sa. Ay pa avon, ay sensasyon, ay pa avon, ay manti, manti apalada. Ah. Lidou ke lte nan masjin nan, la chita. avec ambassadeur. Et ambassadeur lui-même, lui, pas nié ça, Il dit que, lui, non, contact direct avec des hommes armés. Nous autres, nous pas prêlés des gangs, mais c'est des théoristes. Parce que, automatiquement, gangs, c'est un groupe de monde qui a une philosophie propre à eux-mêmes, qui a une propre conviction, qui a une lutte qui a mené pour eux-mêmes, qui ont une bataille bien déterminée. Mais théoristes en lui-même, c'est qu'à partout côté le passé. Et, Mèm jò ke gò pil moun ki de kon ap di ke atribye sénateur Guy Philippe uh, avè gang, mèm mm. jò di yon li pa yon sèkre pou person, tout moun wè ki yè skat finanse gang nan pe yon, tout moun wè ki yè skat alimante gang nan pe yon, mèm jè yon fèl avèk le pèp du Sayel, mèm jè yon fèl au Congo, mèm jè yon fèl an Somali, avèk la Frèche, le Kanada et les Etats-Unis, li pa yon sèkre pou person, se sak fèkè, ke... Haïti, en, jout, mm. en, no nou sot an Haiti, nou toujou pou batay ke la russi ak mene an pou yon mod multipolèr. E se a travè yon mod multipolèr ke Haiti ap soti an ba jout blok oksidental. Koman nou ka fopren, mèche? Jot di an, soli nou tombe. Nou dè meni justice nou an a la person de Karos Kalkul ki di soli nou bo ko tombe. El li mèm di, batay ka fè soli nou an. Se pa yon spontanayite Men se yon bagay planifiye Si li pa spontanè Tane tane Kya se ki planifiye? Si li pa spontanè Li planifiye Kon moun ki planifiye Se yon bagay planifiye Mwen kwe ke Minist justice nou an te ka antisipe Koman nou ap antisipe se pou l'antisipe lè l'agent intelligence lan yo manjè l'antroyo. Fa komprenn ke moun kap si mè l'aterre li kache dè sistem sekirite ankor. E sakre lè se ti wonsan bouk nap kouri, lap virè nan se ti amè l'pafouti bouk lè. Non rezultat. Parce que Nous mm -hmm. connaissons que à travers Primature, il y a 40 millions de goods qui sont disponibles chaque mois pour service je... d'intelligence. À problème. travers le il... ministère de l'Intérieur, il y mm a -hmm. 15 millions de goods qui sont disponibles chaque mois pour mm -hmm. service d'intelligence. Mm -hmm. À travers le ministère de la justice, côté que Monsieur Carlos Hercule a dirigé, mm -hmm. il y a 15 millions de goods pour service d'intelligence chaque mois. Exactement. Si que ou dit bataille cap fait solino, c'est une bon bataille spontanée, donc c'est un bagage planifié. Si ce bagage planifié, c'est un bagage voulu. Si ce bagage planifié et voulu, nous avons anticiper. Quand 15 millions de gouttes qui allouent pour service intelligence dans le ministère de la justice, qui sont fait avec, avec le ministère de 15 millions de gouttes qui alloué dans le ministère de l'intérieur pour service intelligence et sécurité, qui sont fait avec le ministère de l'Intérieur, 40 milyon de goud ki disponib o nivou primatur pou servis entelijens et sekurite interior ki sa nou fe yarel. Donk jodina, li pa an sekre pou person. Tout moun konen ke gari koni pa gen anye de seriol tak vin regle an Haiti. Tout moun konen ke konsey prezidentiel lan pa gen anye seriol tak vin regle pou Haiti. Men maloureseman Nou gen yon pep ki vin lâche, nou gen yon pep ki ekstremman somnolante, ki pa wè jusqu'a prezon, kote ke yon bral avè yon wala. Koman nou ka kompon matè yon la? Bandi, om, omè, avayè akayè. Jè yon krasè komissaryè. Et tout sa bandi yon di la fè li fèl lorè. Donc si bandi yon tout sa ldi la fè li planifèl, kote dirijan nou yo. Di... Yon yo nou leta fò kompon bandi yon nou leta parce... basè. Bandi yon nou sel fèl. Gari koni menm ki ta supose pou le pep, kaye pa kaye, kate pa kaye tse, pelis moun ap kite kaye. Nou ba kite bandi fèndon e bandi, voun nan ba et bandi, tout se blok. Mèm di nou kontrazisyon nan mbetoui, kap download la, la 40%. Dirijan nou a kinye de milyè de polisye, nan tèp yo, dirijan nou a kinye de milyè de polisye, kap ba an sekwite kote yo. An oh, sepande nou te ka antisipe sa ki yive akaye ya. Meme se nou te ka antisipe sa ki yive soli nou a. Mm -hmm. E kote nou e soli nou tombe. Meme bank ziyan ou pa kakou el sou pra wol. Meme sou dan de barbe ki ou kampe li di. Ba te yo pa prouke lout zon. A yi sebre pare nou. Se yon bagay ki planifiye. Oksidon planifiye le deja. Mm. E mba nou garanti. Tout ba la vi lopre el tombe nan zon teritouan perdi. Ah. E maloureseman. Nou pa gne de dirijan ki ka antisipe. Goma te ka ple ve ga som pou, ga rikonisil toujou la vek lek ou say prezidentiyel. Si pe blan bagen ta pase vre ou. Yoge pou yo peye pospeyaj pou yo pase, pou yo al nabirou. Danson jem te di nou sa. <laughs> Goma te ka prive yo a peye, yo a peye tou. nan pos piyaj gangi yo, pe pou pase pou yal pase, ni yo ni gangi nan se 31-21 mèmde, mèm di nou sa, let's go. Nou genè dirijen seulement mm. ki mm. la bwantispe mm. pou pos yo, kak mm. fè mm. politik du bavantre, se sa k fè ke nan fè yon apel a kominote internasyonan la, nou parti yes, blok konsidantan la, kominote ah. internasyonan la, mwen mm. mm. je sou sa k ap pase yon Haiti, malpre right. diferent dokumen right. right. nou prepare nou voye atrever l'ONU, Ça passé, nous voyons, nous. à travers le commissariat pour les réfugiés, à travers la, la commission interaméricaine des droits de l'homme, mm. puisque ce n'est pas le gouvernement qui est criant, ils ont fait la soute d'oreille. Mm. Mais ay, nous sommes en train de nous dire, tout ça qui a passé en Haïti, tout le massacre qui a passé en Haïti, il y a trois personnes qui sont responsables. Premièrement, mm. c'est les Haïtiens. Ah, Deuxièmement, mm. c'est le gouvernement. Troasyanman, se lop oksidental. Se sa ke feke, nam di pep Aisyen, un fwa de pli, reveye nou, e nakman de, minis, justisa, un fwa de pli, mm -hmm. de oui. ou pouve e kapasite ou, ou pouve e kompetans ou, ou pouve lachte ou, ou pouve tre triz ou, nakman de ou demisyone. Nakman de nomi lamo, jodi an kon, ou pouve e kapasite ou, Vous pouvez être ou vous pouvez très trizou vous pas pour démissionner. premier ministre Garri s'il vous plaît. Vous pouvez incapacité ou vous pouvez être ou vous pouvez très trizou vous pas démissionner. Et ah, en dire ah, encore. Même j'ai noté soit le 17 octobre, ah, nous la police était été extrêmement efficace pour que ça même police ça ah, ah, pas efficace face à massacre de ah, ah, Solinoa.

Mm. Toujou di nou, se a travè yon ravolisyon pou nou chanje sta ou tou si kon. Se nou pa kwen nan ravolisyon, se nou pa levè pou nou batay, nak moui tous kwam de lache. Msyè, mm. ki eski responsab si espèn nan? Se gari koni. Ki eski dezèm responsab si espèn nan? Se kalos ekul. Se adjeto yo nou sèlman yo gen apare judisyon lò, yo gen apare repressif lan nan no, mè yon tou. Jou di yon, koumye nèk ki deyè do e eh, eh, gari koni? Pliske 150 om arme. Koubi ne gideye karos ekul. Pliske si yon 31 om arme. Si yon menm. Ki gen pliske 150 om arme. Et 30 om arme. Antro yon deyo. Fos yon 580. Gajan nga son azam nan men yo. Yo di ke. Yo gen menaz de mor. E nou zotre. Ki bagan yon nan men nou. Ki la gede ou yapan djen nan la. Yon ki sa ou di nou woun fe. E mde toujou dil. Ou kase zitan de. Ou kase zitan de. Yo planifiye, yo fet siye sou primatiu pou yo di ke se sepeti an. Sepeti an ka planifiye dou, li fet siye sou binay dakin, li di se primatiu lan. Jodi yo se yo lute de pouvoi, wik niye. Se pa yo lute pou etire ayitine sa peye la, nou. Jodi yo se ot toa de la ke je mi mette. Se batay sa ki nye la, jodi yo la. An nou di bito. Ou ala, magloa. Koman menis e karos e kul fe konen gen menas. Mm. E sou gari koni, oui. sa ve diyo moutou kon servis entelijans kif ya E bi yo pa djem kone gemen eh? a sou akay, yo pa djem kone si gang tapatake e, moun posonde, yo pa djem kone si gang tapatake soli no <laughs> E vo bon, le we, e yo e, e, kap batay, sa deklanche gang ni, sa deklanche gang val, e sa kap fet mem di nou sa deja Entelijans sa fiyab, pou ki zan pa antisipe batay leste ya Pou yon va nan disipe bata yon ka fèk akayè. Pou yon va nan disipe bata yon ka fèk soli noa. Pou yon va nan disipe bata yon ka fèk kafou fèl. Mm -hmm. Jodi yon, nou wèk peplan nan yon labirent. Men maloreseman, menis Carlos Hercule a ploje peplan plus nan konfijon. E, nan di, si dege yon menas, sou te garikoni. Jodi yon la, jen gari koni ap mache nan la ruyan Jen gari koni ap kuri monte a doi a goch Esken jen mdode yo tire sou gari koni Donk se men moun sa yo ki te planifiye pou te asasine jovnel Se men moun sa yo ankon ki nye yo plan makab Pou pe aisyen, pou yo plonche pre yon nan yo kao davataj Materyel ke nou di ki yon triyo Sonje bien Lèm de kwa mase pali a mwen te di ke genek ka fomey Dans l'ambassade américaine. Et qui est-ce qui a livré nous au C'est oui. les États-Unis. États <laughs> et puis, la n'y a pas de gangouver qui ça? Pour protéger la tête. Oh my god! Le pays, la sécurité, c'est tellement cool. Qui est-ce qui a livré nous matériel ça encore? C'est le Canada. Ah. Qui est-ce qui a formé le encore? C'est le Canada, oui. la France. Et... Même ouais, on Aprev mali fwen. Les Etats-Unis, eske nou pense ke materyels a yo bandi yo bagnetan e gen yo? Mba konen, mande yo. Oh mwoy! Mba pa yise ki te di ou bienveni de Haiti, la Republik de Koke, e se sel vole yo kaprete. Mwen mwen men le prezident net. Prezident sa pa la, prezident sa la. cette rencontre qu'a faite, ces albums photo qu'a préparé, la des images ensemble avec moi qui est extrêmement intéressant, y une délégation haïtienne de haut niveau, souple pas bas niveau non haut niveau ouais mon dieu haut niveau oh my god y a niveau, <laughs> dirigé par conseiller présidentiel Frinel Joseph, membre conseil présidentiel de transition de la République d'Haïti eh bien, fait discussion en Samakyo lundi 28 octobre 2024-là avec la Commission européenne pour la démocratie par le doigt, Commission de Venise, pardon, et non seulement ça, tout, et les secrétariats pour le renforcement de la démocratie et les observateurs permanents des OEA. C'est démocratie a là. Échangé au thé, fait sous divers sujets cruciaux pour Haïti. Toujours fait pour Haïti. <laughs> Notamment réforme constitutionnelle, mm -hmm. organisation des prochaines élections, rétablissement de la sécurité dans le petit pays. Dégagez-nous. Multiplier encore. Pwene seton freze sebyen eme Gye ye prezidon Prezidon vwole lo a oui? Koman re lang kon oui. Prezidon kte vwole lo a Fridjan Alfons A te kase Prezidon vwole lo a li, li bay li pou piye a Li men li vin ansam avek Ri brik li we oui? Si lot prezidon yo freze sebyen eme Spesyalman vwole te Li men la batan ansam avek la primatur pour consolider pouvoir, eh bien, le président Frit Chan lui-même, il ensemble avec rubrique qui s'appelle « On ne pas les pays ». Bon, par contre parle pas pays, mais n'a pas les pays. you understand Eh bien, il a que rubrique ça est disponible très bientôt sur page officielle. Il fois tout président, fait tout. Il pas e qu'à pour sous-entendu. OK Et même, la a rubrique « On ne pas les pays ». Il le parle pays. Après, il a fait de l'or ». <laughs> <laughs> C'est la République des voleurs, mes chers compatriotes. Bonne nouvelle, Voltaire. Voltaire, les garçons il faut dégager au travers ces domaines pour aller prendre soin. Il faut aller prendre soin. Rappelez au peuple haïtien, avant la 79e Assemblée des Nations Unies, hein? okay? Voltaire est en République Dominicaine à prendre soin. La Republik Dominikèn te pren desisyon nan jou passeyo pou depote yon total de 10.000 haisyen chak semen. Se vre ke responsab yo Josmet onti not deyon, men yon pa pren desisyon. E nan jou passeyo te gon litij ante Ministè Afè Etrangèr e et la Presidans. Te trot zi ansam avek Abinader sou kesyon depotasyon. E Abinader te menmande, medan matmoazelze mesye, ou... Ou kanpe kesyon kanal la? Se sak pale. E gon lot versyon nan dosya ki di se kesyon eleksyon ki kandida wap si pote. E jou ap pase, avolte l'albre alboule yon mwa. Fol travesse pou l'albre answen sante. Kèsyon m ap pose, eske lè lap soti nan peyi Kolombi, nan kèsyon biodiversite, lè ap tout pase repik Dominikèn branswen? Eske lè lap soti lòt boal ka tout pase branswen? Ou bien lè ap rentre nan peyi Daiti, paske fol al branswen? Prezi sa bien eme, gò skandal ki pral piti. Ou mat prantan o branswen ou? Branson? N apge pou n veni eksplike ou dosi ou nan bonti mamit. Men entretan ki tem di ou biye vini nan esolit es nou pou jounen jodi a avan menm nou travesse, nan vwa de l'Amerik pou n konen ki sa ki ap fe aktualite a l'eshel internasyonal. Ay, ay, ay. Se mariage. Fwa piton? Hmm. Jezu men. Gade nan glan anje. Ou tap manje la janl, fwa gade nan anje boubou. Ou yi, mka kompre nou mari ansama vek bote interye. A, <laughs> ah, ba, yi bote eksterye la menm. Ou pa tchon chou, uh an -uh. an. Ou dan la nati, boubou e pou chou. Pa fem sa. Ko tchale sa. Gade neg la nanje, bebe. En be, lop fè ti bagay ansama vek, wame ti sa chen wap. Mwote manje la jan, boubou, lpè etsi, debi koun ya lop akagade l nanje. Ay, ou timid, boubou. Timid. he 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 hay wap danse pou oh, oh. gade negla nan sien non gade negla ap gade li men mi waka gade e wote negla kemim nan zen atche e pala jan tout ga son manje pou panso wap marye wap etla kontan wap pa wap suri nan marye la epike wap fon wepousan ton chale wap stresse wap akaten pou bagay la fidi hmm. apre sa wap mit sa jenwa Wap gade nek la nan je, Boubou, wap gade l, ou pa chou. Gade l nan je, Boubou, oui, gade l. Uh -uh. Sak, sak gen l wap a gade l nan je pou 5 segonde la. Kole sou li, Boubou, matke bel, matke bel. Sere ma rir, sere ma rir, Boubou. A pa l mal pou sere ma rir. E ba gade l ak to a sere vwoy. Woy, sere ma rir, Boubou. Poucho, mantou, pachou, tout moun si spek nan os la. Mbe, beti dou manje la, jan fwa marye, bou, bou, fwa kwen neg la. Bote interye, mda kou, pa eksterye. Nan te tou lal me wote, ime kwen l kout. <laughs> ah, l yon nou fwe plas sa vwa d'Amerik pou ese formasyon nasyonal akiter nasyonal yon. Bo soyon la fwa ankon nan chapit eleksyon isi toz Etats-Uni, nap akyeyi Jean-Robert Philippe. Jean-Robert gen an pil sektor nan sosete a isi toz Etats-Uni kap gen go influence nan eleksyon ou. Donke jodi a nap konsidere Jean-Robert komunete LGBTQ plus la Jean-Robert. Effectivement, Jacques, je vous dis, à un moment qui y a une semaine de projection déroulée, bien, deux candidats, on a parlé de Kamala Harris avec Donald Trump, eh bien, il a campagne à mener dans cet État-clé avec une attention spéciale sous groupe LGBTQ plus là. Kan zi apati republikan Donald Trump, avek rival demokrate li Kamala Harris, ap koutize kouminote LGBTQ+, la. Dok se moun ki gaso makoumer, medan moun komper, moun ki chanje seksyo, avek moun ki pa ka identifi tetyo kom moun yon seks ou bien lot la. Segment elektes a yo kapap fey yon diferans nan set eta kle ki kapap de deside pochen lokaten de mezon blanch lan. Kandis Kane te ede normalize prezen stranjan yo nan seri drama a televizyon Dirty Sexy Money sa gen yon 15 an. Nan eleksyon 2024 là, kandis kandis really and si, and kandis la, Kandis Kane deklari vitwa difisil pou doa LGBTQ plus yote remporte gen kou risou li si Kandisa Parti Republikan de la so, Troupe remporte so. eleksyon. Non pa kapap fe demi tou. Pati publikyen apeseye <coughs> fèn fè 2002 nan yon peryode kote seulement yon goup moun te gen doa. Di vreman important et effrayant, men kom peyi nan chwazi fè sa ki bon. I mean, you know, at... Atil yon supporte Trump a kouz bon dosyel kom prezident. Mwen teri men joutan yon debay lèl te sou pouvoar a kouz I mean, ekonomi an te pouvoar. Know, Bon apil, te gen problem sou fante ya, se vre, men patakou jan le jodi ya. Yon rapor Pew Research pibliye, mwen jen pase ya, a montre, anvion mwati supporter trompio deklare legalizasyon mayaj moun menm seksyo os Etats-Unis pa bon pou sosete ya. David Keene deklare tromp pa repizante yo menas pou mayaj moun menm seksyo. Cherche Ariel Johnson eksprime ek etude li. Bou li, Trump kabab menase mayaj moun menm seksyo e kabab mette an danje e stati imigrasyon madam li. Johnson ajoute, pigou souci li genyen konsen an republiken yo, se restriksyon pou moun fe ou pa fe pitit. Toko fertilizasyon in vitro, IVF, ki se yon kesyon kontroverse jodi ya. Pigou organizasyon LGBTQ plus republiken manifeste mou asa an fave Trump nan set etak le yo, ki se Michigan, Georgie, Wisconsin, Carolina, Pennsylvania, Arizona ak Nevada. Sè t'e ta kle ki kabab ditemine vinkèr eleksyon an. Po Aris, Komite Nasyonal Bati Demokratla a finanse yon kampay publicite medyatik a ou il vote, m pral vote. nan 16 publikasyon LGBT+. Sondaj Goup Militan Kampaye do Azume LGBTQ+, publiye mwa pase a montre, 90% Ameriken LGBTQ+, se inskrio, motive pou vote nan eleksyon 5 novem nan. Sondaj sa, Bay Harris ak preske 67 point avantaj devan Trump, pami elekter LGBTQ+. Efekstivman, Jacqueline, jwantande a, jw di a, gen ansen prezident Donald Trump ka prene kampaye na Pensilvani, epi pe, gen Kamala Harris li yem ki li te, Washington, e ka patisipe non nan metin populer, tout premezon blanch lan, menm kote ansen prezident Donald Trump, te bono se diskou ki te choufe tet su pote li yo 6 janvye 2021, Jacqueline. Mersi Jean-Robert Philippe, na prete toujou nan chapit eleksyon yo isit os Etats-Unis e nou pral nan New York ak Valérie Saint-Louis ki pral di nou wol la jenes nan eleksyon os Etats-Unis ki wol yo kapab jwe pou determine nouvo prezident isit os Etats-Unis. Récemment, l'idée étudiant dans Montgomery College dans la commune Walkville, qui est dans l'État Maryland, ont créé un similaire bureau de vote ensemble avec un échantillon de in vote et puis ils ont été officiellement l'élection et puis ils faire éducation électorale dans l'école C'est un effort pour préparer les élèves pour voter dans l'élection présidentielle aux États-Unis dans quelques jours qui viennent. venir là. Britney Green, c'est une organisatrice de exercice similaire vote ça. Evèman jodi a te bazè sou edikasyon elektèyo epi like e fè moun yo wè biro votyo. Yo, yo. wè sa ki pra pra yo pral fè kom eksperyans nan biro votyo. Patisipan yo tankou Akmen Demeng semblè bien apresye egzèsi sa. Mwen jist te vle wè ki jonsan chou tankou lè wap voté bou premye fwa. Sa se premye fwa mwen pral voté nan eleksyon prezidansyèl la. Jèn votè sa yo pote atensyon yo sou yo seri de problem ki importan nan eleksyon sa. Ma, <inaudible> Problem finanseye ak det peyi an. Mwen ta important. di chanjman nan klima apotan, epi dwa moun pou fe pitit. Nan kous prezidansye la isi toz Etasuni, ant republiken Donald Trump ak demokrate Kamala Harris pi fwa eti dyan nou te fe intervyu ansam avek yo pat vlezino pou ki moun yo pral vote. Men nan Eta Meri lennan gen yo gro majorite moun ki demokrate. Li ta ka ale an fave Kamala Harris. Se konsan nou temande lider jen republiken yo nan Eta Georgia, Jacqueline Hahn, ki problem ki important pou republiken pare li yo. Po apil moun, li de di nou se ekonomiya. Ant lojman ak inflasyon ak pri maket epi pri gaz kap oukmente, li pa abod ap ditou pou moun viv epi gen yon fami sejousi. Epi nou temade l'tou ki fason ke kampanyou ta dwe fe pou yon rivejwen jen voutè yon. Ou pa pa rivejwen yon elekter sa yon jen ziyo avek sistem apel an goup yon sou telefon, ou sa yon apel direk an telefon yon. Paske yon probableman gen yon blok sou telefon yon. Ou sa yon jist pa pa le repon yon numero ke yon pa konen. Nou se yon jenera syon media sosyal, tout sa nou gade yon se sou rezo sosyal yon. Aris yon se yon enfinyansèm. médias sociaux qui démocratent les disent qu'ils sont d'accord avec ça. Je t'as dit que l'application nouvelle pou jeune pour jeunes Mounio, c'est probablement TikTok. TikTok. Ça, c'est la plateforme principale, moi. Je pense que c'est si tout parce qu'il you know, est facile. En pile dans ce segment de nouvelles que nous, ouais, sur TikTok, c'est 30 à 60 secondes que vous voyez. Entre-temps, dans le commun Herdon, dans l'État Virginia, Virginie, supporte Kamal Harris, Kamila Avonzo Mesa, marché à l'Alkaï-Alkaï dans l'espoir pour encourager Mounio à voter pour candidat Pali. Ils n'a pas toujours ouvert la porte pour lui, même Kembe, là, il pas découragé. Li di nou depile uh, ke Kamala Harris uh, rempase prezident Joe Biden, kous prezident siel la te dinamize pou jen demokrat yo. Alfonso Meza It panse ke blok voteur kategori ti jen sa yo kure le jen ziyo ki gen plus pase 40 milyon jen la dayo, ka fe yon diferans riyel nan eleksyon prezident siel sa yo kabvin la. Laurel Bowman pou VOA News, Adaptasyon Valerio Saint-Louis pou VOA Kriol. Donk gen yon pil kouchen nan peya ki pral jwe yon wol e vreman important nan chwa nouvo prezident. Paransou tan Aisyen nan diaspora, pi preziseman nan Floride, gen yon atant par rapport ak nouvo prezident. Luxon Saint-Ville te pale ak kek la dayo. Patizan kap longe afish bay moun kap pase, sitwayen kap fe rentre soti nan biro vot ki permette sitwayen voti bonan. Se konsa ambyans lanye nan dive zon nan Miami ak fot lo de del nan l'Eta Florid, nan kominote Haitien nan, majorite sitwayen pale a kyo, deja konen pou ki yesi ap voti. Bon, eleksyon 2024 la, se yon eleksyon, e nou kapap di son eleksyon istorik. Alors, moun mèm klèr, moun mèm kapèdè Kamala Aris, pèse mèm sati histò adwè fèt. Bon, wè mm. bagi nan lüt liè, Kamala bezè un plas la, tchomp mèm mèm mèm, di, di vlè fol gen. Okay. Finalman, no, wè kontakap bon. Mwen kapè bon Kamala. Mm -hmm. Bon, son fi liè, pètèt la mèm gen pitiè pou fi pare liè. ou fam pou fam kap pase ni zeyo. Mwen son eleksyon ki, ki tre fasil, mwen son eleksyon ke tron pral pase avek an pil kouleur, E mwen wè son eleksyon ki gen pil kesyon la dan tout mèm jan avèk 2020. E gonsè yon ti discrepancy, gen de, gen de ti diferans kap ka monte nan domènen nan. Mè n ap sif ba yo pou nou wè. 5 novem tout Haitien al vote tromp, poske si nou al vote Kamala, se mèm kontinuitè an ap vote. Ou gomen mwen mèm ap diyo sa, se, se mèm kontinuitè an ap al vote. Sa wè diyo paremè Haiti vwèman sou al vote Kamala, ou paremè Haiti. Mè ki yon mwen eleksyon, nou tout ap wète etanj. Se bon diye kap fe, pa nou kap fe nou. Mem si nan l vote, se bon diye kap trabay. Ne pot sa ki bon an, you welcome. Mbake non, problem. Pas se fot nou kon dirije pou dirije nou. Si nou te kon dirije an iti, nan posisyon an iti je rappelle, octobre, passé, la, nou vat ap konsa. Nap kap le, depi 21 oktob ki sot pase la, ki se dat otorite yo, te louvri ofisyeleman biyo vot yo pou pwemet sitwanyo vote bonan jiska yer nan apremidi, genyen vote. Preske 4.6 milyon sitwayen ki deja vote nan l'Etat Floride. Sa ki represente yon tiyan nan elektor ki inskri pou Eta Saar. Chif sa repati kon sa. Plus pase 2.066.000 republiken ak plis ke 1.5 milyon demokrate ki deja vote a kelkejou de l'eleksyon yo. Depi Miami l'Etat Floride, Luxon Saint-Ville pou Veowa Creole. Aktualite a nan rejon Moyen-Orient, Palman Israel a apouve yon proje ki entedi fonksyonman ajans nasyon Zuni pou refuji palestinyan ou noua nan Palestine pandan ke la gey a toujou ap kontinue nan rejon. Detay avek Janty Augustin Jr. Malgre opozisyon Etazini, legislatè Israel yo vote pou pozisyon loa ak 92 voa an fave ak diskont. Potpawol Depatman d'Etat Ameriken, Matthew Miller, di. Really yo vreman jwe yon wol ki pa ka remplase kou nye ya nan Gaza paske yo nan bon pozisyon pou jwen et imanite pou bay moun ki nan bezwen. Gen an pil reaksyon, apre palman Israel la, interdi a jasnasyon ziniyan Poul fonksyone nan rejyon, chef ou noua, Filip Lazarani, di nan yon not, interdiksyon Izrayel sou operasyon organizasyon an dedan peyi ya, pral agrave sou frans palestinyen yo. Si tou nan Gaza, sekreter jeneral Nasyon Zini, an, Antonio Guterres, bokote pal di, aplike lwa sa, ka gen yon konsekans devastate. Potpawol Ajans Nasyon Zini pou refijye palestinyen yo nan Jerizalem di apre interdiksyon. Unwa, pa ka remplase. Unwa, se esensyel la. Refijye palestinyen yo eksprime enkyeti di yo jodi madi 29 oktob la sou proposisyon lwa izahelyen ki interdi fonksyonman Ajans Nasyon Zini pou refijye palestinyen yo. Unwa pou nou se yon etat, li bay edikasyon. manje, servis medikal ak tout servis netwayaj yo. Legislater ki te ekri poposisyon lwa sa, te mansyo ne patisipasyon kek personel ou nwa nan atak ki te fet nan Sid Israel 7 oktob 2023. Yon lot kote, rad, liv l'ekol, ak meb, ga ye nan mi tan de brio jodi madi 29 oktob la apre yo atak Israel nan Bekaha nan Liban. Apre prezident Biden fin vote nan Delaware, Nan vot bonè, li te repon kèsyon jounalisyon sou la ge gaza. E di, nou bezwenyon se selfe, nou ta dwe mette fen nan la gesa. Aloske, yalendiya, goup ame Amas la, pibliye yon videyo, kote yap atake yon chalame Izayella nan Jabaliya. Lame Izayella bokote pal, di soldal yo, te arete environ 100 militan Amas, yo si spek pa de atak yo, sou lopital Kamal Adwan, nan Kandjabaliya, janti Augustin Junior, VOA Kreyol, Washington. E pi, yè dosye mwa eno gen sa, e ben sutou ak atak Israel sou Iran te nan mitan yon reynyon nan Nasyon Zuni, Marlis Pierre gen detay. Witness... Les Etats-Unis te aveti Iran an Konseil Sécurité Nasyon Zuni an lundi 28 octobre passé a, Sou konsekans grav ki ka genyen si li entrepren nepot lot zak agresif konti Israel ou swa personel Amerikan nan Moyen-Orient. Nou pa pa lezite aji nan defans prop te tou. Se pou pa genyen oken konfuzyon. Etasunipav lewe plus eskalasyon. Nou kwe sata dwe yon fin yon konfuzyon. nan echange direk nan tisek kout zam antre Israel avek Iran. Se sa, ambasadeur Ameriken nan Nasyons Union Linda Thomas-Greenfield te di konsey 15 man blan. Konsey sekurite a te renkontre apre Israel te frape faktor misilio ak lot sit nan Iran avan dou anjou samdi pase a. Se de venjans pou atak ki te fet nan Iran, 1e oktob la sou Israel, avec à peu près 200 missiles balistiques. L'ambassadeur Iran-Nation-Union, Emilian Saïd Iravani, accusé Washington comme quoi est complice qu il est grâce à son support militaire pour Ali Il Iran toujours défendu la diplomatie, il était dit a dit qu'on sait là. Cependant, comme un État souverain, la République islamique Iran réservait le droit pour répondre dans le moment où il choisit ça. Pour le pacte de terror, Ambasado Izae la nan Nasyon Zuni, Danny Danon, keman de konsey sekuritea pou l'impose saksyon ki pa gen an Pirou sou infrastruktu milite ak ekonomi ki yo an, e pi pran mezu ki nesesè pou anpeche yon rejim fou. Il veut jouer une capacité nucléaire. Liden, il était décrit attaque Israël sous Iran, comme mesurée et proportionnelle. Israël il était dit que l'État continué de défendre L'ambassadeur des Nations Unies, la Chine, pour comme le Conseil de sécurité des Nations Unies, prend action pour pousser pour on cesser le feu tout de suite dans Gaza, à qui on désescalade dans la bataille entre Israël et le la Liban. L'ambassadeur des Nations Unies, Barbara Woodward, dit que l'Iran ne pas pas répondre à l'attaque Israël dans ce semaine il ite di tout kote yo dwe fe egzesis kontret, pa gen oken bon bagay ki karivi nan vide plus gaz sou flom du fe sa, ki apab augmente violans la. Toujou nan Aktualite Internasyon, la 16e konferans Nasyon Zuni sou Biodiversitea, Kop 16 ap de oule nan vil Kali, nan peyi Kolombi. Nan okasyon konferansa genye kek otorite, kek chesheur, Pendan y ap pre prezante kriz klimatik la, mensyone yon paket piyeboua ki esensyel pou avni planet la. Gen pou spase 16 000 espèse piyeboua ki menase pou yo disparète. Et étude sa ki fèd sou piyeboua sa yo, tou profite lanse yon apel pou sovie piyeboua sa yo ki poteje l'avenir. konseye, yon lote kote, konseye prezident Haitian Leslie Voltaire, ebe te tou profite e de forum sa pou renkontre ak sekretèr general Nasyons Union, Antonio Guterres e realize plouzyor renkont bi-lateral. Fondi ke forum sou diversite a ap fini 1e novem kap vinila. Aktualite nan peri de Haiti, preske yon mwa depi l'ekol louvri ofisyelman, an pil timoun poko kapab repren cheme l'ekol. Yon korespondans depi Port-au-Presse. Yè kote violans akre sekurite apè mè mèt l'ekol fonksyonè. Se yon gwo tèl chajè pou konsey presidensyen. La salin se yon pami katsè nan pote au prins pote l'ekol yore te fèmè a kose violans gang yon depi plouzyol anè. Simoun yon ki pa sonje depi kilè yon chita soubò l'ekol Le te manifestè Le nan katsè yon pou fòsi otorite yon voyeje gade yon. Lè mè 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 m A goun moun ki kal lekol, moun ki genman ekre, piti pou lekol lot kote. Moun fil si men prepe, ya fe sa yo, gwen gwa de lekol ki ka ou, gwen gwa do lekol nan ba. O ve pil valade. A goun moun ki kal lekol, yo fe men sou plekol nen, di dar mi pou lekol ouve pou ti ta ou moun genmen. Moun da ve pou letan fe pite lekol, ouve pou mwen lekol sa le se ouve a pite lekol lisya. Mene gwen kan ou vlo vwa chok pote pasi lekol lisya, men mwen se ouve a kal lepon. E vwa jek moun ki tala sa, e jen a lepon a patan e moun. Se yon batem, nou bezwen yon apri l'edikasyon pou la saline ka fleri, profese l'ekol la saline yo, kore revedikasyon ti moun yo. Nou tout sekte, tout organizasyon, a tout moun kak vive nan la saline, nap kontinye mette tout resous nou ansam, jisk aske moun ki konsen yo pran angajman yo pou espase l'ekol nan zon nan tankou. Lisey nasyonal la salin, Don Bosco, Salesyen, San d'edikasyon de zanfan demini de la salin la kote nou rea. Jwen akopanyeman akpou reamenajman pou l'ekol sa yo reouver pot yo pou la pli l'edikasyon nou bezoyan tombe sou la salin pou l'espoi kare boujone. Nan komin kafou, revodikasyon yo pa diferan. A kote mouve la vi ap konen, Ti si moun ka vive nan sot dakè la yo mèm tou, ki plis pase 3 l'anè depi yo pa l'ekol. Amplayyo ki tap manifeste nan la kousant nan ap eksplike. Ti si moun yo pa kal l'ekol, paske yo pa gen souliye, yo pa gen uniform, yo pa gen materyel skouler, e amplayyo pa tou se. Ti si moun yo gen 3 an depi yo pa l'ekol isi. 3 an. Sependan, prezi lor kolej transition les livolte fè konè. Edykasyon peya, se priorite pou vwa an plas la. Nou ka wè budje pou l'anye 2024-2025 lan, se Ministè Edykasyon Nasyonal ki jwen Pigo Moussour. Sa montre nou plas edykasyon ou peryol transisyon. 42,58 milyard goud, Ministè Edykasyon Nasyonal ak Formasyon Profesyonel soti ak Pigo envelop nan budje. Eksersis fiskal anye 2024-2025 lan. VOA Kreyol, Porto Presse. Toujou nan paye d'Haïti, Dr. Claude Joseph, lider pati EDA, mande man pati li ki nan gouvenman pou yo pasieje a konsey minis la avèk 3 konseye ki implike nan skandal BNCA. Yves Manuel. Li de pati angaje pou devlopman e de konfime li voye yon korespondans ak menis de Foslan, Jean-Marc Antoine Berthier, kote l mandel pa patisipe nan anken konsey menis avek 3 konseye ki implike nan skandal 100 milyon goud BNCA. Nou ekri menis de Foslan pou nan mandel pa patisipe nan oken konsey de menis E de fet nou, ken kont ki gen to a M. Sayo Lagda? Ansyen lokater pribati an kontinue exije pou mette sou kote 3 konseye Sayo yon fason pou evite KPTA pa eklate. Li mande prezident konsey prezidentiel la, l'eskri Voltaire, ak chef gouvedman Garikoni pou pran ak ke M. Sayo yo enkulpe. Jiz instruksyon, Benjamin Fizeme, konvoke konseyye prezident Louis Giragil pou 19 novem Kapvinila, toujou nan kad dosye sa. Konvokasyon Raoul Pialoui, ansyen direktor BNCA, ke li men nou repon kèsyon jiz lan 12 novem Kapvinila. Nafèw konen, premier menis Garikoni te bou kante la parol jounen madzyan avek reprezentan akor 21 desam yo sou posib remaniman nan govenman. Selon met André Michel ki te patisipe nan rakont lan, mesaj la te kler ak premier minis lan. Redresman transisyon politik lan dwe pase inevitableman pa miz alekar konseye prezidentyel ki site nan rapor ULCCA e akchelman ki enkulpe devan kabinet d'instruksyon. Mwen se Yves Manuel, debiboto pres pou veyo ak reol. An Haiti yon atelier 3 jou, Ministè la Justice ap organize an fave Brigadier Sécurité Publique yo sou tem Sécurité Publique ak environnement skolè. Se yon atelier ki vize renforser kapasite Brigadier yo pou yo amelyore Sécurité nan zon etablissement skolè yo. Depi 17 Oktobre pasi, yon hein... atelier Nek ame yo intensifiye seri atak yote kon abitwe fe, sou katye solino ak akaye pou pren kontrol de zon sa yo. Sa ki la koz, pluja dizen abitan kouri kite la ka yo pou yo pa viktim an ba bal atou fe. Men, minis justis ak sekiwite piblik lan, met kalon sekul, di fos lodyo gen kontrol situasyon an, kontrèman a sa kap di, li fe konen ke gouvenman, pap fedbak, Diva bandi. Fonou la kaye, tan bien ke mal, la polis ari de defonou, kontenu situasyon, la polis li prezon, menm jò wè di ve mè soli, la polis prezon, en ap fè tout sa ke nou konè, la polis, le fons publik ap fè tout sa ou konè, soli nou pap ton. Ministre justice la, Metka Losekul, fè deklarasyon sa, nan kad organizasyon Yon atelier formasyon 3 jou, minister la justice ak sekwite piblik ap organize en faveur pou gade sekwite piblik yo pou kapap amelure sekwite ya nan zon etablisman skole yo. Forse sekwite ya pandan peryode l'ekol la, men lè nou ti sekwite ya se pa chelman kestyon e poteje timou nou konta kriminalite ke nou pwone ou mesejou yo Yon akompayman, lè yon mèm, y ap rentre l'ekol, vè ap sorti l'ekol, par an yon touche ou, avèk kèche de vinkul et de, de moto. Atelier Formasyon Sa te de demare lundi 28 oktob 2024 la pou kloturè di mèm ekou di ya. La bde ou lè sou tem, sekwite publik ak environman skouler. Ouè nan tousè, pou VO Akriol, Poto Presse. Epi, defile Legos Fashion Week 2024 la, nou pral gen detay avek Sandra Lemaire. Superveden Afrobeats Davido Supran Fanatikyo 24 Oktob, lalte patisipe nan defile Legos Fashion Week 2024 la. Davido patisipe nan defile Modiz Rad Gason Nigerien Kirile Ugo Monyea. Li mi te sham ak pou vwa vedet li pou pou mou vwa rad misye, epi bay patizipan yo gwo kèr kontan. Li di tem di yo, modis Nigerian yo pap jwenon, mte kontan epi mwen reme suplis Davidoa nan fèyan. Sete suk soubomban, perfeksyon. Legos Faction Week, Se yon nan pigode fili mod afriken yo, el li deroule chak ane nan kapital Niger yana. Mta dekri Legos Fashion Week 2024 la kom inklezif. Nou gen manken ki gro, nou gen moun tout koule cool ak moun tout tay. Pi bel mouman, sete Davido. Legos Fashion Week lanse an 2011 e li vin tonnen depi lewa un platform important pou montre koleksyon rad modis Afrikayo epi kleri lumyen sou sak a la mod an Afrik. Li di m kwa se yon bel bagay, modis yo amelyore, kalite travay yo amelyore, varyete a amelyore, men m tan remen we plus modis fam. Fashion Week legosla anessa c'était commune elle était visée célébrer l'esprit collaboration à créativité modiste africain sandra Lemaire, maire créole washington Merci Sandra Lemer et c'est avec Daniel Portaja que nous peut être fin dans pour garage c'est ton plaisir. Moi c'est Jacques Lambertisair. Bonsoir et à demain. Moi dis merci parce que t'as su avec attention. Merci pour fidélité ou patience. Moi va aller m'a quitter dans papa manger parce que c'est lui même celle qui capable protéger bon la vie avec la santé. Bonjour bonsoir tout le monde non pas me Foucault. Rendez-vous cassé demain matin c'est. Me ramasser paquet moi. Cause habitant parmier la ville. On va aller. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.